N ap di bonjou, bonswa a tout moun, depandamman de lè n ap tande videyo sa a. Jodi a, nou sou 24èm kou psikanaliz an kreyòl la. Nou pral pale ou de alisinasyon. Nan 23èm kou a, nou te pale ou de fantasm e nou te fè lyen antre fantasm lan e pouvwa politik. Men jodi a, nou pral pale ou de alisinasyon e n ap pwofite osi fè lyen ant alisinasyon an e fenomèn relijye yo. Pa egzanp, nou kapab pran fenomèn nan vodou, nan krisyanis, eksetera. E n ap pran tou nan kilti ayisyèn nan an jeneral. Donk, ki plan nou gen jodi a? N ap di w kisa alisinasyon an ye e ki mòd de fonksyonman l. Epi, n ap wè alisinasyon an tou kòm mwayen de defans. Donk, n ap pwofite ba ou kèk referans liv tou pou w kapab li nan plan an. Pa egzanp, si w bezwen al li kèk liv sou Freud, kòman Freud pale de alisinasyon an, ou kapab li kèk atik ke Freud ekri, pa egzanp, Contribution à la conception des aphasies, ke Freud te ekri pou la premyè fwa an 1891, epi gen Les psychonévroses de défense, ke Freud te ekri an 1894, e ou gen Nouvelles remarques sur les psychonévroses de défense, men se yon atik ke Freud ekri nan yon ouvraj ki rele Névroses, psychoses et perversions. Donk, se an 1896 ke l te ekri l pou la premyè fwa. Fò nou di ke tèks yo repibliye ankò. Epi, yon lòt tèks ki se Métapsychopathologie, epi gen yon pati, yon chapit ki rele Enkonsyan. E gen anpil lòt tèks ankò, pa egzanp, nan 5 psikanaliz la, nan pati kote misye pale de Schreber a, misye pale de alisinasyon tou. Donk, Freud pale de alisinasyon, an gwo, nan anpil ouvraj. Men jodi a, n ap wè alisinasyon kay Freud, pou nou kapab wè l kay Lacan aprè. Donk, mo alisinasyon an, pou anpil moun, li kapab nouvo. Men antanke pratik, antanke fenomèn, se yon bagay ki kouran an Ayiti. Ki kouran. Anpil moun, a yon sèten moman nan vi yo, kapab fè alisinasyon. E ou jwenn alisinasyon an kay nevwoz obsesyonèl la, men ou sitou jwenn alisinasyon an kay psikoz yo, moun yo rele moun ki fou yo, yo kapab paranoyak, yo kapab skizofrèn. Donk, kisa alisinasyon an ye? Alisinasyon an, se yon pèsepsyon. Sètadi ke se yon fenomèn ki tonbe sou sans ou. Se yon pèsepsyon kòm jan w kapab wè nenpòt bagay, ou kapab tande nenpòt bagay. Nou konnen gen 5 sans, gen lwi a, se sa w ka tande, gen lavi a, se sa w ka wè, gen odora a, sa w ka santi, gen gou a, sa w ka manje, ou ka goute, epi gen touche a tou, ki gen rapò avèk po w. Donk, pèsepsyon ki nan alisinasyon an, se yon pèsepsyon san objè. Pa egzanp, si m wè yon chèz, mwen wè l, m kapab touche l, gon objè ki pwojte imaj sa a nan zye m. Men, nan ka alisinasyon an, si pa egzanp, yon moun ki mouri depi 20 an, yon moun di w li wè l ap pase, donk, an reyalite, pa gen anyen vre, pa gen objè, paske si w pran yon pakèt moun ou mete l kanpe bò kote l, moun sa a, l ap di l pa wè anyen. Gen moun tou ki konn tande vwa k ap pale avè yo, men ou te mèt bò kote yo, ou pa fouti tande vwa a. E poutan yo tande vwa a nan zòrèy yo byen fò. Ou kapab pran yon odè, yon pafen, yon odè kèlkonk. Gen moun bò kote w, se sèl ou menm ki pran odè a. Tandike w pa gen pwoblèm nan sèvo w, sèlman ou pran yon odè. Ou kapab santi yon moun touche w, manyen w, epi lè w vire tèt ou, ou pa wè anyen. Donk se sa alisinasyon an, Freud defini l, e tout psikanaliz la menm admèt sa, se yon pèsepsyon ke w genyen, men ki san objè. Donk, kòman Freud karakterize pèsepsyon sa a? Donk, Freud di ke pèsepsyon sa a se yon repetisyon. Wè, li di alisinasyon an, se yon repetisyon de yon pèsepsyon anteryè. Sètadi ke sa w tande a, se pa pa aza ke w tande vwa a, se paske ou te konn tande vwa deja. Donk, gon repetisyon. Sa vle di ke te genyen de vwa reyèl ke w te konn tande. Pa egzanp, papa w, manman w, kouzen w, eksetera. Men, sa vin rive ke ou vin tande vwa sa yo, men pa gen moun ki pale vrèman. Donk, vwa sa w tande a, se pa yon vwa ki egziste a leksteryè de ou menm, se yon vwa ki a lenteryè de ou menm. Donk, misye di ke se yon pèsepsyon enteryè satisfezant ayant donné lieu à du plaisir. La, se an franse l di l. Donk, pèsepsyon sa a, ki se alisinasyon an, li gen rapò avèk plezi. Paske se pa pa aza ke w fè tèl alisinasyon, se paske gon plezi ladan. Donk, misye di ke modèl alisinasyon sa enplike yon sitiyasyon de tansyon psichik ke pasyan an ap chèche rezoud pandan l ap repete yon eksperyans ke l te fè de satisfaksyon. Donk, se yon tansyon psichik ke pasyan an ap chèche konpanse pandan ke li ranplase l pa yon eksperyans ki te ba l plezi. Donk, alisinasyon an pa vini pa aza, se pou l konpanse avèk yon evenman, yon pwoblèm ki chokan, yon sitiyasyon enpansab, yon bagay, m kapab di, ki entolerab. Donk, alisinasyon an, li lye avèk yon tansyon psichik, men li pwodui, li fè fas avèk yon tansyon entolerab. Donk, si genyen yon tansyon psichik, se paske tansyon psichik sa a, li entolerab, men alisinasyon an, li pral fè fas avè l. Se kòmsi ou sòti nan yon sitiyasyon entolerab, men pou w kapab ekate li nèt, paske l toujou la, men ou ekate l nèt, men ou oblije konstwi yon lòt evenman ki pou fè fas avè l, ki pou ranplase l. E vwala ke youn nan mwayen ke sijè a chwazi, li fè alisinasyon. Donk, gon enpòtans evenman an, paske vivasite alisinasyon, jan l prezante a, se paske evenman sa a, li gon enpòtans. Men enpòtans sa a, se kòmsi li se yon envestisman an kantite. Donk, se sa k pou fè alisinasyon. Se paske bagay la tèlman chokan, li tèlman gon envestisman an kantite. Donk, ou pa ka tolere l. Pa egzanp, gen de sitiyasyon ki te rive ann Ayiti resamman la, nan tranbleman de tè la. Lè w pran yon moun ki pèdi tout moun lakay li nèt, manman l, frè l, papa l, moun sa vin nan yon sitiyasyon ki tèlman entolerab. Non sèlman gen yon evenman ki akonpanye de yon sitiyasyon afektif, donk moun sa vin parèt de bra balan. Donk li nan yon sitiyasyon de kawo. Fas a sitiyasyon sa, li oblije rekonstwi yon lòt reyalite. Donk, reyalite sa a twòp pou li, li rekonstwi yon lòt reyalite. Donk, li vin kòmanse tande vwa, pa egzanp. Li tande yon vwa ki di l al konvèti. Li tande yon vwa k ap di l men ki chemen pou l pran, men sa pou l fè avi l. Pa egzanp, yon fi ki soti nan yon akouchman trè difisil, kote ke non sèlman li fè yon fos kouch, li te gen yon doulè, li te soufri anpil. Donk, li te nan yon sitiyasyon de koma. E sòti l sòti nan sitiyasyon sa, ki se yon sitiyasyon enpansab, paske te gen yon doulè ekstrèm, kote ke l pa t ka sipòte. E pou l ekate sitiyasyon sa, li oblije konstwi yon lòt reyalite ki kapab alisinasyon. Li kapab, pandan l reveye, li wè yon moun vin pale avè l, men se sèl li menm ki wè moun nan. Li kapab wè Bondye tou. Sa depan de li menm, de sa l pral di. Donk, alisinasyon se yon mwayen de defans li ye. Alisinasyon an tou, li pa toujou gen rapò avèk psichik la, li pa toujou yon pwoblèm psichik, paske yon moun gen dwa pran dwòg, li fè alisinasyon. Paske dwòg la aji sou sèvo l, li kapab wè de fenomèn ke lòt moun pa wè, li kapab tande de vwa tou. Yon aksidan yon moun fè tou, li kapab fè alisinasyon. Jan m te di nou an, yon moun ki te malad, ki te nan yon gran soufrans, li kapab fè alisinasyon an tou. Men sa pa vle di li gen pwoblèm psichik pou sa. Menm lè jeneralman, kòm mwen te di deja, moun ki fè alisinasyon yo, se moun ki psikotik. Yo konn rele yo moun fou. Men, ka nevwoz yo tou, jan m te di nou an, gen alisinasyon. Men kòman alisinasyon fonksyone menm? Alisinasyon an, se yon fòm de regresyon li ye. Wè, dèyè alisinasyon an, gon regresyon avèk yon mòd, m kapab di, de fonksyonman ki soumèt li au principe du plaisir. Wè fonksyonman an, se yon kèt de principe de plaisir, paske yon sitiyasyon de deplezi anjandre sa otomatikman. Paske gen plizyè tip de sijè, gen sijè ki chwazi refoule l, pa egzanp, nan ka isterik yo, yon sitiyasyon deplezant, yon sitiyasyon entolerab, isterik la, ki nan nevwoz la tou, kapab refoule li, men konsa tou gen de lòt sijè, pa egzanp, psikotik la, li kapab pa refoule l, li kapab konstwi yon lòt evenman sou fòm alisinasyon an tou. Donk, se yon prensip ekonomik ki vize pou jere lè tansyon deplezant. M kapab di tout sa ki evenman ki pa fè w plezi yo. Donk, se yon fòm dekonomi li ye pou konpanse a sitiyasyon sa a, men sa w fè. Donk, alisinasyon an, se yon mwayen nou kapab di pou sijè a rezoud yon pwoblèm ke li menm li pa ka sipòte. E lefèt ke sijè a ap chèche alisinasyon an menm, lefèt ke li konstwi alisinasyon an, nou kapab di ke l ap apeze tansyon psichik sa k lakay li. Donk, l ap evite sa yo rele deplezi la pou li chèche yon reyalite ki pwodui plezi lakay li. An gwo, alisinasyon an, nan ka sa, nou kapab di se yon mwayen de defans. Nou konnen tout moun gen dwa defann yo. Tout sijè gen dwa defann yo. Defans lan, li pa toujou konsyan, li kapab enkonsyan. E alisinasyon an, jeneralman, lè nou genyen li, nou fè yon fòm de defans ki enkonsyan. Fò nou pa kouri di defans lan li konsyan non. Se yon defans enkonsyan li ye, alisinasyon an. Donk, nou di se yon defans paske alisinasyon an se yon fòm de rekou li ye pou sijè a kenbe yon kontinite psichik pou li ekate, jan m t di nou, jan mwen fèk sot di nou an la, yon sitiyasyon kawotik, yon sitiyasyon kote ke li pa konn sa pou l fè, li pa gen repè ankò, vi l fini. Pa egzanp, kay li kraze, tout moun lakay li mouri nan tranbleman de tè la. Donk, fòk li konstwi yon lòt reyalite, ki se yon mwayen de defans li ye, ki se alisinasyon an. Donk, sijè a gen de jan l kapab defann li fas a evenman sa. Defans lan, li kòmanse pa yon, sa yo rele yon deni. Deni an, li fè sanblan ke bagay sa a, li pa egziste. Paske se tèlman entolerab, se tèlman enpansab fò l fè l. Aprè deni an, li pral nan yon rejè. Fò l rejte li. Fò l eseye gome l, efase l. Men, se yon sitiyasyon deplezan. Pa egzanp, gen de evènman ki rive nan vi yon moun, ki gen rapò avè w, ou te gen de rapò afektif avèk yon milye, pa egzanp, fanmi w. Evènman sa, lè l rive, pa egzanp, se yon aksidan, swa lagè, swa yon bonm ki tonbe yon kote, tout fanmi w mouri, swa tranbleman de tè la, sa rive. Menm lè w ap chèche di, w ap fè kòmsi sa pa te egziste deja, w ap nan yon deni. Menm lè w ap di ke sa a m ap gome l, m ap efase l, men se yon bagay ki lye avèk vi w depi lontan. Donk, l ap toujou frape nan pòt psichik ou. Li toujou la. Donk, piske l toujou la, malgre tout efò sa yo de defans, ou oblije konstwi yon lòt reyalite ki rele alisinasyon. Donk, se yon mwayen de defans li ye, ki fondamantal, selon Freud. Si, pa egzanp, gen lòt sijè, pa egzanp, sijè nevwoze yo, sa yo fè, yo eseye evite l, yo refoule l. Men, nan ka sijè psikotik yo, sa nou rele moun ki paranoyak, ki fou yo, jeneralman, sa yo fè, yo rejte l, epi yo konstwi yon lòt evènman. Yo konstwi yon lòt reyalite sou fòm dalisinasyon. Sa kapab vwa y ap tande, yo kapab ap wè de fenomèn. Pa egzanp, yo gen dwa wè moun ki mouri depi lontan. Yo gen dwa wè yon anj ki desann k ap pale avè yo. Yo gen dwa santi gon men k ap manyen yo, yo santi yon prezans, yon fòm petèt yon pwoteksyon. Donk gen plizyè fason, jan m te di nou an, alisinasyon an kapab fòmile, li kapab manifeste kay sijè a. Donk, nou vin konprann sa alisinasyon an ye an grosso modo. Men, fòk nou di ke alisinasyon an, nan ka nou pa nou ayisyen, se yon evenman ki kouran. Si m rete nan domèn psikanaliz la, li kouran lakay Ayisyen an, nan reyalite ayisyèn nan, kay tout Ayisyen nan kilti nou. Si mwen rete nan pozisyon Freud la, jan Freud di l la. Pa egzanp, kèlkeswa moun nan, menm lè w ta tande yon vwa ki di w al pran yon chèn, yon bag nan yon kafou, vwa sa w tande l la, ou te mèt ap chèche moun ki pale a tout kote ou pa fouti wè l. Donk, selon psikanaliz la, li se yon alisinasyon. Men pa kont, moun yo di ki fou, pa egzanp, ki fè alisinasyon yo, jeneralman, lè yo di de bagay, lòt moun pa ka verifye l, yo pa ka bay prèv. Men nan kèk ka ann Ayiti, gen de lè moun nan di ke yo voye l al chèche yon chèn nan yon kafou, li tande yon vwa voye l al chèche yon bag nan yon kafou, lè l rive li jwenn li. Sa a se yon pwen dentèwogasyon. Kòman nou kapab konprann sa? Donk, se nou menm ki pou eseye reponn a kesyon sa a. Men, ki tèminoloji pou nou itilize? Ki tèminoloji ki kapab eksplike fenomèn sa yo nan vodou, nan legliz pwotestan katolik? Paske jeneralman, nan milye sa yo, moun tande vwa anpil. Moun konn wè zanj, yo konn wè de fenomèn ke lòt moun pa wè. Bon, m ap rete nan vodou a presizeman, paske yo di ke vodou a, li pataje imajinè tout Ayisyen. Kilè yon vodouyizan nan mistik, kote ke li tande yon vwa, se yon espri k ap pale avè l, kilè se alisinasyon l ap fè? La m nan kad vodou a. Mistik la, m pa di l pa egziste, men èske yon moun, lefètke w konn tande de vwa de zèt siperyè, pa egzanp, se yon espri, kapab se yon lwa m pa konnen ki pale avè w, lefètke w konn tande l, li di w pran tèl fèy, fè tèl medikaman, sa mache. Men èske sa anpeche w fè alisinasyon nan sans psikanalitik la? Paske fòk nou met nan tèt nou tou ke gen lòt domèn ki egziste. Yon mistik, kit li katolik, kit li pwotestan, li se mizilman, li vodouyizan, li kapab gen rapò avèk des êtres supérieurs, paske moun k ap fè syans yo, yo pa konn tout bagay. Men tou, fòk nou pa ekate posiblite alisinasyon an tou. Pa egzanp, gen anpil ka nan pwotestan yo tou, paske m p ap rete nan vodou a sèlman. Gen de temwanyaj moun yo konn ap fè, gen de vwa yo konn tande, gen de lè sa mache, gen de lè sa pa mache tou. Gen de mesaj moun nan tande, li jwenn pou l al tèl kote, pou l fè priyè pou moun nan geri, men gen de lè moun nan pa geri tou. Bon, sa yo, m p ap rantre nan detay ladan yo. Men sa k enpòtan an, se ke gen posiblite pou fè alisinasyon nan tout sektè, kit nan katolik, kit ou se pwotestan, kit ou se mizilman, kit ou se vodouyizan. Tout kote gen posiblite alisinasyon. Se sa lasyans vle di nou. Se ke lòt fenomèn yo, yo egziste pou nou tou, men fò nou pa ekate posiblite pou nou fè alisinasyon tou. Nou pral rete nan kilti ayisyen an. M ap pale fransè, m p ap di culture haïtienne, m di kilti ayisyen. Donk, si n antre nan ka kouran yo, yon timoun ki fèt an kwaf, pa egzanp. Yo konn di timoun ki fèt an kwaf konn wè mò k ap pase. Yon moun gen dwa mouri depi lontan, yo wè l ap pase, pyès moun pa ka wè yo. Donk, èske sa sifi pou nou eksplike fenomèn alisinasyon vizyèl sa? Admeton ta gen yon zonbi, yon espri ke yon moun espesyal ka wè. M pa ekate posiblite sa. Gen de lè l kapab wè yon zonbi, si sa egziste vrèman, si nou admèt li. Men, poukisa nou ekate posiblite pou timoun sa a tou, gon pwoblèm psichik, kote ke l ap fè alisinasyon. Nou pa sipoze kategorik, sètadi ke mwen menm mwen di ke se psikanaliz la ki konn tout bagay, epi moun ki mistik, ki relijye a, li di se relijyon ka fè tout bagay, ki ka eksplike tout bagay. M panse ke fòk nou balanse. Fòk nou fè le pour et le contre. Fòk nou pran pwa sitiyasyon yo tou. Paske nan anpil peyi k ap vanse, yo pa rete nan sa yo rele sitiyasyon, reyalite majiko relijyez yo sèlman. Yo pa rete nan dimansyon sa, yo ale nan lòt dimansyon pou yo rezoud de pwoblèm. Tan mye si yon moun k ap fè alisinasyon, ki kapab menm tonbe nan delir tou, paske jeneralman lè w fè alisinasyon, ou vin tonbe nan delir. Mwen gen pou m pale de delir la pwochènman. Donk, yo gen rapò sètènman. Donk, sa ka rive yon prèt, yon pastè, yon ongan geri yon moun konsa. Swa l fè lapriyè. Men tou, fò nou pa ekate posiblite pou n al wè yon psikyat, yon psikològ ou yon psikanalis tou. Donk, edikasyon popilè a, li enskri nan dimansyon sa a, nan pèspektiv sa a, se ke fòk nou konn lòt konesans. Se pa yon sèl chemen ki mennen a Wòm, fòk nou gen lòt zouti nan men nou tou. Donk, nou wè ke alisinasyon an, li pa yon fenomèn ki nouvo. Se pa yon bagay ke nou pa abitye avè l. E si n ap remonte dan le tan, nou kapab vin wè ke gen anpil gwo jeni, gen anpil nèg ki fè non yo nan domèn de lar, gen anpil gwo pwofèt, nou kapab, si n ap remonte, nou kapab wè ke gen de lè yo te konn fè alisinasyon. Men kòm lè moun nan gentan ale deja, nou pa ka fè yon klinik pratik pou li, men li posib lè n ap li tèks yo, n ap etidye tèks sakre, kèlkeswa tèks la, istwa yo tou, nou kapab wè dimansyon sa yo. Paske fò n pa bliye ke psikanaliz la, li date fen 19èm syèk, debi 20èm syèk. Donk, gen anpil fenomèn ki te konn pwodui dan le tan, kote ke nou pa t gen ase zouti pou n analize yo. E kounye a, m panse ke si nou vle analize yo, nou ka jwenn anpil zouti. M pa di n ap jwenn tout zouti yo non, n ap jwenn anpil zouti. Donk, anje de alisinasyon e fenomèn relijye yo, katolik, ki nan katolik, nan vodou e ot, anje a, pwoblematik la, se ke kilè nou nan alisinasyon, kilè nou nan sa yo rele yon rapò avèk yon èt siperyè pur. E se tout anje sa, se tout pwoblèm sa ki poze. Ki lè lè nèg la ap vin rakonte w des histoires ke li tande yon vwa, swa li wè, kote ke pyès moun pa wè l, ki lè li nan alisinasyon, ki lè li gen rapò a yon èt mistik reyèlman. Si ou dakò gen èt mistik ki egziste, gen des êtres, m kapab di, ki depase moun nan, des êtres ki envizib ki egziste. Si nou admèt li, ke gon koneksyon ke èt imen an kapab fè avèk des êtres surnaturels, si nou admèt li, kote ke apati de koneksyon sa, li kapab tande vwa, li kapab wè de fenomèn, li kapab santi de fenomèn. Nou pa ekate. Si nou admèt li, men kesyon se ke ki lè moun nan nan alisinasyon, ki lè yon moun gen pwoblèm psichik, ki lè ke li nan yon rapò avèk le diven. E se sa ki tout kesyon. Men toutfwa, m ap di nou, pa bliye, gen plizyè chimen. Gen chimen majik e relijyon an, gen chimen tou ki se psikanaliz, psikoloji, psikyatri. E fò nou di w tou, avan nou tèmine, ke se pa tout lè yon moun fè alisinasyon ke l gen pwoblèm nan tèt, li gen pwoblèm psichik. M ap mande nou pou nou abòne a chèn YouTube sa a. E pwochènman, nou pral pale de alisinasyon kay Jacques Lacan. M ap remèsye tout moun pou ekout nou. E m ap pwofite remèsye yon gwoup etidyan Okap ki te nan inivèsite piblik Nò Kap Ayisyen an ki konstwi yon gwoup ki se Ti Koze sou psikanaliz, ke mwen menm mwen gen pou m entèveni nan gwoup sa a. E m ap di nou, pa janm dekouraje chèche limyè konesans. Se sa ki kapab ede nou nan anpil difikilte. Au revoir, à très bientôt.